hello everyone, kòman nou ye? Non pa mwen se Didi, kòm nou konnen deja, ki antre lakay nou aswè an avèk yon nouvo videyo ki pote yon ti remèd natirèl pou mesye m yo, sitou mesye m yo, m konnen n ap renmen ti videyo sa. Mwen vin pote yon ti remèd natirèl pou nou, pou sila yo ki manke genyen bann, sila yo tou k ap vini avan an, k ap vini byen vit la. So, m pote yon ti remèd natirèl pou nou, m panse ke n ap trè apresye. Jiskavan nou kòmanse videyo sa, m ap mande a nou chak grenn moun ki pral gade videyo sa pou nou like chanèl lan, pataje, share, pa neglije kòmante, konsa tou m ap kapab reponn chak grenn nan nou ki kòmante sou chanèl la. Mèsi davans a ou menm ki pral fè sa, mèsi a ou menm tou ki pral fè sa, ki pap fè m wont. So, pou kòmanse, mesye m yo, n ap bezwen 2 grenn sitwon, n ap bezwen poud jenjanm nan, si w genyen l an poud, tout sa w genyen an ke tou, w ap bezwen li. Epi w ap bezwen siwo myèl. Kisa w konte fè avèk yo? Ou pral lave sitwon an, ou koupe li an mòso, and then ou pije sitwon an. Lè w fini, ou pral bezwen pran 3 kiyè a poud jenjanm, ou lage ladan l. Lè w fini, ou pral pran siwo myèl lan, ou mete ladan. So, toutfwa ke ou pa genyen poud jenjanm nan, li pa yon pwoblèm. Ou gen dwa pran jenjanm nan, ou just pile li, ou di mwens, ou graje li, ou pran ji an, ou lage l ladan. Se la menm choz. Epi apre, ou bwase li, and then remèd ou gentan pare, ou pral bwè li. Apre lè w fin bwè remèd sa a, ou gentan pre pou match la. Ou gentan pre. So, genyen moun tou ki fè l nan plizyè fason. Genyen sa ki pran blanch ze, ki mete l avèk jenjanm an poud lan, ki mete sitwon an, and then ki brase l, ki bwè l. Konsa tou genyen moun ki pa genyen ni blanch ze ni sitwon an, yo just genyen poud jenjanm nan avèk siwo myèl lan, yo nèke lage yon ti gout dlo ladan l epi yo bwè l. Menm bagay lan wi. Guys, menm bagay lan. But, ti remèd sa, li trè senp, li pa konplike, mesye yo. M espere ke nou pran l, nou mete l an pratik. Lè nou fini, vin kòmante anba videyo Didi an, n a ban m nouvèl. Pa gen pè, pa gen panike, pa gen pran presyon, pa gen wont, ti mesye. Fè m konfyans. So, mèsi davans ou menm ki pral share, pataje, kòmante. Mwen di w mwen apresye sa anpil. So, mèsi guys. Nou pral pran tan pou nou tande mwen. M ap tounen ankò avèk yon lòt videyo. M ap di nou a la pwochèn. N ap rewè ankò demen si Dye ve ret branche. M ap tounen pou nou avèk yon nouvo videyo ke nou pral apresye. Ok guys? Ciao. Bye.